Bonjou, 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 bonjou. Bonjou tout moun. Bonjou tout fanatik Marcos Numero. Kijan nou ye? Mwen espere ke tout moun anfòm. E fanatik yo, ou menm ki fèk ap tonbe sou videyo sa, m ap mande w abòne avèk chanèl sa. Paske lòt paj la gen pwoblèm mwen pap ka travay sou li ankò. Paske gon bagay ki te fèt sou li, m pat konnen. M siprime videyo yo te ban m pinisyon avè l yo. Aprè sa YouTube di m konsa, konnen paj la se yon paj ki potko monetize. Li di m konsa, depi m siprime videyo a, dja yo pap janm retire pinisyon an. E sa koz lè m live, YouTube pa voye notifikasyon an bay moun yo. Mwen mèt live, live la sa yon moun, 2 grenn moun l ap pase, paske YouTube pa pèmi, pa bay moun yo pèmi pou yo rantre sou paj la. Ebyen, nou kreye nouvo paj sa, ou menm ki fèk tonbe sou paj la, ou menm ki potko konnen m, mwen, m ap mande w pou ann met men ansanm avèk mwen, e rezilta a dèyè. E nou menm, nou ba w analiz, analiz lotri, se analiz nou fè, e tout moun konnen analiz bòlèt pa gen garanti. E s on chans. E ou menm ki jou ka toujou abòne avè m sou paj sa. E ou menm ki t abòne avè m sou paj Marcos Numelo a. E lè w rantre sou li kounya w ap wè l ap di w Nelky Numelo. E m poko konnen de m ka elimine l, m ap elimine l. M poko konnen. Men paj sa se sou li n ap travay. W ap wè l make Marcos Numelo 68 89. Se sou li n ap travay. Pataje l pou tout moun ka jwenn li. Paske se sou sa n ap travay pou le moman. M vle tout moun alèz. Si w t abòne avèk lòt paj la, e n ap mande w vin abòne avèk paj sa pou nou fè travay la mache. E lonje kaye a mwen Miguel silvouplè. E nou pot analiz la pou ou maten an. Sa se premye videyo k pral sou paj la. E n ap mande tout moun, lè w rive sou paj la, abòne avèk paj la, aktive ti klòch notifikasyon an, mete l sou tout. Mete l sou tout, epi toujou kite yon kòmantè, yon like pou toujou rete aktif sou paj la. Tout sa m fè pou YouTube ka voye notifikasyon an ba ou otomatikman. Ok, e m gentan genyen l sou TikTok la, sou anba pwofil TikTok la, w ap jwenn li. E m kwè ke ede m travay fanatik yo, ede m avanse. Lòt paj la te gentan pati pou 4000 moun. Men, dezole, m pa ka travay sou li. Mwen pa ka travay sou li, e sou sa m ka travay. E ou menm ki fèk tonbe sou paj la tou, e ki poko konn travay mwen, an nou swiv travay yo. E nou di sa, nou pa fè videyo pou nou fè videyo, lè nou fè yon videyo, si sa nou ba w la pa pase nan maten, nou kite menm videyo a pou aswè. Ok? Si sa nou ba w nan maten an pa pase, nou kite menm videyo a pou aswè. Paske lè nou vin la, e nou pa vin tankou moun fou. Lè nou vin la, nou pa vin tankou moun fou. E yè nou felisite moun TikTok ki te frape nan 81. E nan aswè ki te pran 43. E VIP tou ki te frape e sèlman, ki te frape nan sèlman 87. Yes, 87. Ebyen maten fanatik yo, daprè de analiz nou, premye grenn boul analiz nou di nou ta sipoze vin avè l, li rele 68. 68 se premye boul malatchong nou vini avè l. Premye boul malatchong nou vini avè l, 68. E 68 e se boul ki tout kondisyon reyini. E se yon boul ki vrèman malatchong. E gen anpil boul ki sòti deja ki ta sipoze koz boul sa moute. Epi nou gen dezyèm grenn boul. Dezyèm malatchong nan, ki se 37. 37. Sou paj sa nou ba w 3 grenn boul move, 3 boul malatchong epi 2 a soutni. Epi si n ap pase avèk twazyèm nan, n ap pran twazyèm nan ki se 12 21. 12. N ap pran 12. Nou gen katriyèm grenn boul. Daprè analiz nou, ki di nou 62 ta sipoze met pye atè. 62 ta sipoze mete pye atè. Epi pou nou fini n ap ba w 53. Pou nou fini n ap ba w 53. Yes, n ap ba w 53 pou nou fini. E ou ka fè ti maryaj 04 pa 37. Ou ka fè 04 pa 37. E konsa tou, ou ka fè 86 pa 21. 86 pa 21. Epi, ban m yon ti kout 53 pa 03. Ban m yon ti kout 53 pa 03, fanatik yo. Ban m yon ti kout 53 pa 03. E ban nou yon poul. Ann fè tout tèt loto yo. Pou nou fè 3 chif yo, n ap fè, n ap pran, n ap pran 3. N ap pran 9. N ap pran 9. N ap pran 9. N ap pran 9. 9 fanatik yo. Pou nou fè 3 chif yo. Moun ki jwe boul pè, nou toujou ka jwe 44 99 kòm boul pè, moun boul pè yo. E si m t ap fè deba sou boul yo, mwen t ap toujou ka di w moun ki konn imaj, veye imaj 62, epi veye imaj 37. Imaj 37 ki se 28, imaj 62 ki se 71. Si w gen mwayen, men apre sa, jan m ba ou yo a, ou ka frape yo konsa. Ok? Jan m ba ou a, ou ka mete yo konsa. E sonje m di w sa e analiz, pa gen anyen ki garanti. E pa panse ke nou ba w boul la garanti, ki vle di se chans ou nou voye ou pran. Alò, nou konn sa l ye deja fanatik yo. E moun Sendomeng yo, tiraj ki sòti a midi an, sa k sòti a midi edmi an, nou ka soutni boul yo ladan l pou n al jwe, e pou n al jwe tiraj americano. Lè m pale w de americano, m ap pale w de lòt tiraj lòt bò yo. Ki tire a 2 zè, a 2 zè edmi, a 3 zè edmi. Ok? Antoulèka, nou konn sa l ye deja fanatik yo. Mwen di tout moun mèsi. E ou menm ki fèk abòne avèk paj la, mwen di w mèsi. E ou menm ki pral abòne avè l tou, nou di w mèsi, byenveni. E an nou fè paj la mache, an nou fè travay la mache fanatik yo, silvouplè. Alò, nou konn sa l ye deja. Malcos Numelo avè w toutan. Babay tout moun, a la pwochèn. Ann fè travay la mache.